Sur Télémix, l'aventure modèle continue. Mesdames, Messieurs, bonsoir. J'ai le plaisir de faire le voyage une fois de plus avec vous sous les strictes mesures barrières contre la COVID-19. On fait un stop, le temps de renflouer nos tanks. Ne bougez pas, on vous revient juste après ça. This is Christian Wafombourne from Decameron, and we're all in the mix. Télémix. De retour après la pause, 77, canal de référence sur Télé Haïti. Télémix, nou tout la. Né en Haïti, diplômé à l'université Harvard, il a obtenu une maîtrise en développement humain et en psychologie. Il a aussi obtenu une licence en sciences politiques à Yale University. Il a eu la chance de faire des stages chez les démocrates aux États-Unis. Il a eu même l'occasion de rencontrer l'ancien président américain, M. Barack Obama. Dave Fils-Aimé, fils de Martissant. Bonsoir. Bonsoir Eden, c'est un plaisir d'être avec vous et j'en profite pour saluer les téléspectateurs et téléspectatrices de Modèle qui nous suivent sur Télémix et sur les autres plateformes. Un plaisir de vous recevoir, monsieur Fils-Aimé. Dave Fils-Aimé, ki kote ou fèt e nan ki ane? Bon, mwen fèt an 1988 e a Port-au-Prince, e depi nesans mwen, mwen abite e Martissant, e pli presizeman Martissant e 17. Donk se la fèm ke m fè tout anfans mwen, epi apre sa m t al abite Martissant 11. Kòman anfans ou te ye a Matisan? Bon, m ka di ke m te gen yon bèl anfans Matisan, ke malgre difikilte zòn nan, paran m te toujou asire ke yo ban m tout sipò ke mwen menm, ansanm avèk ti frè m alepòk, ke nou te bezwen pou nou te ka byen grandi. E byen ke yo te fè anpil efò pou pwoteje nou de sitiyasyon zòn nan e peyi a, men kanmenm pandan anfans nou, gen kèk bagay ke m viv ki te pèmèt mwen aprann anpil bagay. Pa egzanp, m sonje youn nan premye memwa m ke m genyen, se ke an 91, m te gen 3 zan alepòk, m te gen tonton m ki te abite ansanm avè nou, ki te gen sida. E m sonje ke yo te fè yon kabann pou misye atè nan kay la. Donk sa se youn nan premye eksperyans mwen pandan ke m t ap grandi. Donk sa te make m anpil. E donk malgre ke paran m te toujou, yo pa t janm vrèman kite m sòti anpil andeyò de kay la, men gen kèk bagay ke kanmenm ou aprann. Trè byen, men a ki laj ou vin kite Ayiti pou w kite Matisan? Bon, mwen vin kite Ayiti a laj de 12 an. Donk, manman m li te gen kèlke ane, li menm ke li te deplase al an Florid paske li t ap chèche plis opòtinite. E papa m te rete an Ayiti ansanm avè m epi ti frè m. Donk, pandan epòk sa yo, m te lekòl Sen Jan Levanjelis. M te yon bon etidyan e yon lidè m ka di pami kondisip mwen yo, kamarad de klas mwen yo. E m te gentan fin desann sètifika. A 12 an? Wè, e desann sètifika a 12 an, e m konpoze pou m al Sen Lwi Gonzag, etsetera. Epi donk m te vrèman eksite pou opòtinite sa. Epi se nan menm peryòd sa ke nou vin deplase n al Ozetazini. Mwen, m te panse ke n t ap ale jis pou vakans dete, epi n ale, epi Se gade w gade w, wè w pa tounen Ayiti ankò. Ke nou p ap retounen. Te gen viza pou 1 an sèlman, donk deja viza te gentan gen 6 mwa sou li, paske nou te jwenn li an janvye. Epi se an jen aprè lekòl fini ke nou pati. E sa pral gen egzakteman 20 an. Ane yo kouri, e se te 28 jen 2000, ane 2000 ke sa te fèt. Donk, se konsa ke m te vin. E se gade w gade w, ou pa retounen Ayiti ankò. Men rive Ozetazini, kòman entegrasyon w pral ye nan milye ameriken an? M ka di ke li pa t fasil ditou, pou plizyè rezon. E premye bagay la, se lefèt ke, bon, nou pa t gen papye nan peyi a, okenn nan nou. Donk, tout sòti ke w ap fè, kè w toujou sou biskèt, paske w pa konn si imigrasyon ka kenbe w, epi yo depòte w, etsetera. E lè n te fèk rive, se kay yon kouzin nou ke nou te desann. E te gen anpil moun nan kay la, m ka di, petèt anviwon, m kwè 13 moun ki te nan kay la. E mwen menm, e papa m, e manman m, e ti frè m, epi ti sè m ki te fenk fèt alepòk. Nou senk lan te nan yon sèl chanm nan nan kay la. Donk, yon sitiyasyon ki te vrèman difisil. Donk, apre kèlke mwa, m te oblije al jwenn yon lòt kote. Se yon Ayisyen, m toujou sonje misye, misye rele Jude. Misye te gen yon ti estidyo nan kay li. Misye di ke nòmalman, li pa sipoze lwe yon fanmi 5 moun ti estidyo sa a. E li ta ka menm arete l si yo fè l, men kòm nou te nan bezwen, li lwe nou espas sa a e se konsa ke nou te kòmanse. Nou kòmanse konsa Ozetazini, san papye. Kòman w pral fè rive nan nivo pou al lekòl san papye Ozetazini? Bon, e youn nan bon bagay ki gen nan sistèm ameriken an, se ke yo bay tout jèn ki minè opòtinite pou yo jwenn edikasyon, pe enpòt estati w nan peyi a. Donk, pou w al anrejistre nan yon lekòl, pou w entegre lekòl la, yo p ap mande w papye w. Ou jis antre, ou bay non w, ou bay yon pyès didantite kèlkonk, ki pa oblije yon pyès didantite amerikèn, epi ou antre nan lekòl la. Donk, se konsa ke m te antre nan yon lekòl, John F. Kennedy Middle School, e te gen kòm sig JFK. Men lekòl la te tèlman pa t bon, timoun yo te konn di ke JFK, se pa John F. Kennedy l vle di, se Jail for Kids, prizon pou timoun. Èske nou kapab konpare li avèk sa yo konn rele lekòl bòlèt ann Ayiti yo oubyen? Non. Bon, m byen kontan w poze m kesyon sa a paske sa te montre m gran diferans ki genyen ant Ayiti e Etazini. E lekòl sa a, nan sistèm Etazini an, yo kalifye l kòm yon move lekòl. E an Florid, sa yo fè, yo vrèman, yo klasifye lekòl yo de A a F. A se yon lekòl ekstrèmeman siperyè, F la se sa k pi pa bon an. Lekòl pa m nan se yon lekòl D ke l te ye. Ah, nou te gen kanmenm yon lèt ankò. Li pa t twò lwen pou l rive yon F. Men malgre sa, sa k te vrèman etone m, se ke w ap gade yon lekòl konsa, li gen yon bibliyotèk ki pi gwo pase tout bibliyotèk ke m te janm wè ann Ayiti. Ke li gen yon gym nòmal, li gen tout bagay nòmal ke yon lekòl tankou Sen Lwi genyen, pa egzanp. E li gen plis toujou. E se youn nan pi move lekòl ki genyen nan zòn nan. Donk, malgre sa, m sonje premye ane m, m te gen 6 pwofesè. Sou 6 pwofesè yo, 2 nan yo demisyone. Paske tèlman yo pa t kapab ansanm avèk elèv yo. Èske se elèv yo ki dezòd oubyen se administrasyon lekòl lan ki pa fè travay li? Se plis elèv yo ki dezòd. Imajine w ke m gen 12, 13 an alepòk, w ap gen jèn k ap fè sèks nan lekòl la. Gen jèn k ap vin ak kouto pwanyade youn lòt nan lekòl la. E bagay, mwen m te lekòl kay frè m, m abitye a bagay sa yo ann Ayiti. Donk se te vrèman chokan. E lefèt tou ke m vin nan lekòl la, m vin nan peyi a, m pa pale yon mo anglè. Donk, se aprann m ap aprann. Donk, m pa pale lang nan, m abiye, tout rad mwen sere, m pa gen pantalon anba dèyè m. Donk, m pa, y ap joure m ayisyen, y ap bat mwen, etsetera. Donk, li pa t fasil ditou. Men an depi de sou konpòtman w, sou abiman w, sou ayisyen ke w ye, pa t gen kesyon prejije rasyal lan ladann, kòmsi kesyon koulè, tou sa pa t. Non, paske sa k rive Ozetazini, e tout fenomèn George Floyd ke Etazini ap viv nan moman sa a la, tout sa fè pati de sistèm nan. Lekòl kote m te ye a, plis de 90 pousan se personnes de couleur, jan yo di Ozetazini. Donk, gen mwen de 10 pousan blan nan lekòl la. Donk, se nwa ki soti ann Ayiti, ki soti Jamayik, ki soti Bahamas, epi latino ki soti nan Karayib la, Kiba, Pòtoriko, Amerik Santral e Amerik di Sid. Epi pitit moun sa yo. Donk se vrèman, m ka menm di 99 pousan. Wè, m ka konte sou yon sèl men konbyen blan ki te gen nan lekòl sa. Ki pa pwoblèm, men anndan tout sa yo, anndan tout tralala sa yo w ap di nou la ki te genyen nan lekòl la, kòman ou menm ou te ye pèsonèlman, ou te entelijan nan sa ki te genyen? Wè, bon sa k vin rive se ke mwen menm, jan m di nou an, m te toujou travay byen lekòl. E donk, se raman m te konn fè mwayèn 8, se pratikman toujou mwayèn 9 ke m te konn fè Senjan. E donk, m te toujou kontinye konsa. E m te konn enpòtans lekòl edikasyon. Donk, mwen m pa t okipe m de moun k ap trip sou mwen, k ap joure m, k ap bat mwen. M konnen ke m gen obligasyon pou m pran tout avantaj de opòtinite sa a ke m jwenn pou m etidye, pou m travay byen lekòl. Donk, byen antandi, m pa t pale lang lan lè m fèk rive. Donk, sa m te eksele ladan l otomatikman, se te matematik. E se konsa, aprè premye ane m nan lekòl la, yo te ban m twofe e pri kòm meyè etidyan matematik pou setyèm ane. Oke. E men m te fè anpil efò tou pou m aprann lang nan. E paran m tou te ankouraje m. E manman m te toujou ap mennen m nan bibliyotèk pou m pran liv. E epi gen yon bagay tou Ozetazini, lè w ap gad televizyon, gen yon opsyon ki rele closed captioning, kote ke pandan moun nan ap pale, ou ka wè egzakteman sa moun nan ap di, ou wè tout tèks la sou ekran. Donk sa te pèmèt mwen, pandan m ap tande moun yo k ap pale, e paran m te toujou asire ke se televizyon piblik ke m gade, donk ekivalan TNH ki gen de pwogram ki vrèman edikatif, ki bon pou devlopman sèvo jèn. Se pwogram sa yo ke m gade, epi m toujou a diksyonè m. Nenpòt mo ke m wè, m pa konprann li, epi m ap chèche definisyon mo a pou m ka aprann li. Epi an 2012, se te menm peryòd eleksyon prezidansyèl Ozetazini, ou te gen Gore kont Bush. M sonje m ap swiv tout deba yo atantivman, epi m ap tout mo m pa konprann, m ekri nan kaye, epi m ap chèche definisyon mo sa yo. Donk se tout efò sa yo ki pèmèt mwen vin aprann lang nan, epi an mwen d'un an, chak ane, Eta Florid toujou gen de egzamen, pratikman menm jan yo fè isit avèk sètifika, bakaloreya, etsetera, ke tout etidyan oblije pase. Nan lekòl la, m te gen youn nan meyè rezilta. Ah, se te byen. Y enkli nan pati anglè a. Ok. Ok, men la a tou, soti 13 pou rive 17 an, se laj foli lakay tout timoun, tout jèn. E kote ou ye an, Ozetazini, vrèman nan laj sa yo, timoun yo se eklate. Kòman w te viv peryòd sa a? Bon, m ka di w ke paran m pa janm ban m opòtinite sa a. Paran. Premye bagay ki te toujou kòmsi m te toujou met nan tèt mwen, se ke gen de bagay ke paran m p ap janm aksepte. Gen bagay ki pa pou ou. Manman m te toujou di m ke si m panse m pral pèse zòrèy m oubyen m fè tatwaj, e pa anndan lakay li ke m pral rantre. E bon, e m gen konviksyon pa m tou ke m te genyen ke gen de bagay ke m pa t ap janm fè tou. Donk, paske m te gen objektif mwen, m konn kote m vle rive, donk m konn ki chemen pou m swiv. E paran m tou, e se yon ka ki pa komen, m panse, ki tou lè de se de kwayan, men yo nan de sèk diferan, manman m pwotestan, papa m katolik. E donk, dèfwa m konn al legliz plizyè fwa nan semèn, e a manman m, e a papa m. Donk, m te toujou gen tout enfliyans sa yo nan lavi m. Ok, men e anndan tout sa yo, kisa ki te plis make adolesans ou? Bon, m ka di vrèman, e motivasyon ke m te genyen pou m aprann, e pou m ka rive nan yon sitiyasyon kote ke m al nan yon bon inivèsite. Donk, se sa ki te tout motivasyon m, e pou nou soti, pou n pwogrese de eta ke n te ye a, n ap viv nan povrete, pou n rive nan yon meyè eta. Donk, se tout sa ki te motivasyon m. E la, pwofite pale nou de pakou akademik ou Ozetazini, pwofite eksplike pou telespektatè ak telespektatris nou yo sistèm edikatif ameriken an. Wè. Donk, nan sistèm edikatif ameriken an, segondè la divize an de. Donk, ou gen sa yo rele middle school la ki pratikman de setyèm a nevyèm ane segondè, ok? Kidonk, ou menm ou rantre Ozetazini, ou kòmanse nan middle school. Egzakteman. Epi, apre sa, ou gen high school la ki pratikman de twazyèm segondè jiska filo, ok? Donk, mwen m te rantre nan middle school la, e apre premye ane a ke m pa t aprann, m pa t konn lang nan, m aprann li, e dezyèm ane a, nan uityèm ane segondè, m eksele nan lekòl la, yo retire m nan pwogram ESOL, ki se yon pwogram ke yo mete pou jèn imigran ki fèk vini, ki pa pale anglè. Nòmalman, ou sipoze fè 4 an nan pwogram sa a. Nan 1 an, yo retire m ladan l, yo mete m nan tout kou avanse. Epi, se konsa m kontinye, e m sonje premye fwa m parèt nan jounal Miami Herald pou bèl nòt ke m fè lekòl, e se te an 2002, m potko menm gen 2 zan nan peyi a. Epi, nan fen uityèm ane a, kondisip mwen yo, sa yo fè Ozetazini, lè yon pwomosyon pral gradye, e yo fè de sondaj pou chak elèv, kòmsi yo chwazi kiyès pami yo ki pi bèl gason, kiyès ki pi bèl fi, kiyès ki pi janti, kiyès ki gen plis chans pou l reyisi nan lavi a. E kondisip mwen yo te selekte m kòm jèn ki te gen plis chans pou reyisi nan lavi a. E èske se sa ki pral ouvè pòt Harvard pou w tou eksplike nou kòman bagay sa? Wè. Bon, e M te gen objektif ale Harvard vrèman. M sonje nan uityèm ane, m t ap, olye de, Ozetazini yo ba w opsyon dèfwa nan sèten lekòl, olye ke w al nan yon kou kèlkonk, olye w pran yon kou espanyòl pa egzanp oubyen yon kou ar, ou ka pran yon kou kote ke w ap travay ansanm avèk manm administrasyon lekòl la. Mwen menm m te fè opsyon pran yon kou kote ke m t ap travay nan bibliyotèk lekòl la. E sa te ekstrèmman enfliyanse m. Kote ke m sou yon òdinatè, si yon etidyan bezwen pran yon liv, prete yon liv de bibliyotèk la, se mwen ki skane liv la pou m ba li l, e menm bagay la tou pou lè y ap remèt liv yo, e se mwen k ap klase liv yo. Donk, m te vrèman metrize tout sistèm bibliyotèk la, m konn tout kategori liv, ki bò yo ye, etsetera. Epi se konsa, yon jou m jwenn yon liv sou Harvard, epi m ap li, m di, waw, m ta vrèman renmen gen opòtinite ale nan lekòl la. Men m te konnen ke si m rete, si m al nan high school ki akote middle school mwen an, e ke tout jèn ki nan lekòl middle school mwen an se nan high school sa y ale, l ap fò difisil pou m rive al Harvard. Donk, m di manman m ke, bon, si l posib, m ta renmen al nan yon lekòl prive. Epi m sonje ke m di manman m men ki lekòl m ta renmen ale, Miami Country Day School, youn nan lekòl prive ki pi prestijye Miami. Manman m al nan lekòl la efektivman, paske toujou gen apui finansye ke yo bay elèv briyan, men ke fanmi yo pa gen mwayen pou peye skolarite a pou yo. Paske lekòl sa, m panse ke l te anviwon 20 000 dola ameriken pa an a lepòk. Ok. Manman m al nan lekòl la, yo wè ke vrèman m gen bèl nòt, etsetera. Epi yo mande manman m èske nou rezide. Malerezman, m pa rezide, donk m pa t kalifye, donk m pa t ka al nan lekòl la. E m sonje ke manman m te vrèman tris lè l ap enfòme m sa. Epi bon, e m pa kanpe twòp sou sa, epi m ap eseye wè ki lòt opsyon ke m ka jwenn. Epi m di petèt ke bon, sa m ka fè, m al eseye al nan pi bon lekòl piblik ke m ka jwenn nan. Epi, a kèlke kilomèt de lekòl ke m te sipoze ale a, gen yon lekòl Michael Crop. Yo menm yo te klasifye l kòm yon lekòl A. Donk, pami youn nan meyè lekòl yo. E, men nou pa t rete nan zòn ki ta pèmèt mwen frekante lekòl sa. Men chans pou nou, te gen yon kondisip papa m ki siyen fizeme menm jan ansanm avè nou, ki te abite pa twò lwen zòn nan. Epi sa n fè nou oblije itilize adrès misye kòm adrès pa m pou pèmèt mwen al nan lekòl la. E se konsa ke m rive al nan lekòl sa. E m al nan bibliyotèk lekòl mwen, epi m jwenn liv sou kisa m ka fè pou m ka rive al nan inivèsite tankou Harvard. Epi m li plizyè liv sou sijè a, epi se a baz de konesans ke m jwenn de liv sa yo ke m devlope yon fèy de wout an nevyèm ane, premye ane m nan high school, e pou 4 ane high school la, pou m konnen, ok, ki kou ke m ap pran chak ane, ki egzamen SAT ke m ap pran chak ane, e ki sib ke m ta sipoze genyen pou tout egzamen sa yo, epi ki aktivite paraskolè pou m patisipe, paske lekòl sa yo Ozetazini, menm lè w gen nòt pafè, si w pa montre ke w se yon lidè, ke w aktif nan kominote a, etsetera, yo p ap aksepte w. Donk, m te oblije devlope tout yon fèy de wout ki te ka pèmèt mwen le postulant pafè pou ke yo ka di ke, bon, yo pa gen le chwa, men pou yo aksepte m. E ou rantre Harvard nan ki ane? Donk, dabò, m te rantre Yale an 2006. Paske sa k vin rive nan fè rechèch, mwen wè ke m te enterese nan lang e literati fransèz, e egalman an syans politik. E fakilte Yale nan tou lè de domèn sa yo te nimewo 1. Donk la, m te di ke pou sa m enterese yo, m panse ke Yale se pi bon chwa a pou mwen, e ke petèt apre, pou lòt etid, metriz, etsetera, m ka toujou al Harvard. E jiske la, w poko rezide? E non, m poko rezide. Kontinye. M pral rezide jis nan premye ane m Yale. E sa se youn nan bagay tou ki enfliyanse m, paske tout tan w ap tande istwa jèn ayisyen, jèn kiben ki Ozetazini, ki an Florid, ki briye lekòl, ki fini, men ki pa ka al nan inivèsite paske pa gen papye. E la m te fè rechèch, m te konnen ke alepòk ke te gen 5 inivèsite ki ka pèmèt ou entegre inivèsite a, peu enpòt stati w. M te konnen se te Harvard, Yale, Princeton, Stanford ak MIT. 5 meyè lekòl inivèsite Ozetazini, donk m te konnen ke si m pa, si youn nan yo pa aksepte m, m p ap al nan inivèsite, paske m pa gen papye. Donk la, se te motivasyon an plis, m p ap di presyon, pou m ka byen pèfòme, pou ka pèmèt mwen jwenn opòtinite sa a. Ok. E pandan w nan Yale, kòman entegrasyon nan Harvard prale kounye a? Bon, e Yale, se te yon, kòmsi se nan yon lòt mond ke m antre. M sonje premye jou ke m ap antre nan dortoir la, m ap monte eskalye pou m al nan chanm mwen. Ki moun k ap desann eskalye a bò kote m? Se Steven Spielberg, le grand cinéaste américain. Pitit misye te abite nan chanm anfas mwen pandan premye ane m nan inivèsite a. Donk sa jis pou eksplike w kòmsi kalib moun ki nan inivèsite a. Donk ou gen pitit milyadè, pitit prezidan, moun enfliyan atravè lemond. Nan pwomosyon m nan te gen moun ki te sòti, ki te reprezante plis de 70 peyi, e mwen sèl ki te reprezante Ayiti. E donk se te yon lòt nivo, paske tout moun briyan, tout moun, kòmsi gen moun ki gentan, gen jèn a 18 an ki gentan pibliye plizyè liv, ki fè de bagay ekstraòdinè, donk se te jis yon lòt nivo ke m te antre. Nou pral rive nan moman pou nou pran premyè poz nan emisyon an. Men di nou non, anndan tout espas sa yo la, ki pi gwo difikilte ou rankontre nan Yale, nan Harvard, nan tout bagay sa yo, paske w ap viv nan espas sa yo la toujou san rezidans. Wè, bon, m te vin jwenn rezidans lan nan premye ane m Yale. Ok. Ok, paske sa papa m te vin fè, l te aplike pou azil, epi erezman yo apwouve nou azil la, e si yo pa t apwouve l, yo t ap depòte nou. E donk, m panse ke pèfòmans mwen lekòl e pèfòmans ti frè m, lefèt ke nou te de imigran modèl, m panse sa te enfliyanse desizyon an tou, ke yo te ba nou azil la. Anndan tout sa yo, ki relasyon w gen ak lekti? Lekti, bon, e tèlman m te renmen li, manman m ak papa m ki, ce sont des gens formés, papa m te etidye jeni sivil an Almay, donk se yon moun ekstrèmeman entelijan. Yo te konn di ke m li twòp. Ou li twòp, men jiska prezan ou toujou gen bòn relasyon avèk lekti. Wè, paske m te toujou gen yon liv nan men m. M sonje yon fwa ke papa m ap kondwi epi m akote l, epi m gen yon liv nan men m. Papa m di, sispann tèt ou nan liv, ede m kondwi, fò w ap siveye wout la tou, ou pa ka tout tan ou gen tèt ou nan yon liv. Paske e sa m te konn fè, se te Sa te rive ke ou pote vè? Wi, bon, jiska prezan m pote vè. Ok, ki relasyon w gen ak mizik? Ah, m pa ka fonksyone san mizik. Sinema? Sinema, j'adore le cinéma et d'ailleurs m gon compagnie de production, m fè dokimantè, etc. D'accord, vous êtes bien chez Télémix, vous suivez Modèle. Le temps de la deuxième pause, à tout de suite. Un nom, un visage, une personnalité qui vous dit quelque chose, retrouvez-le toutes les semaines sur Télémix dans Modèle. Construisez votre futur en regardant religieusement cette émission dédiée à votre stimulation positive. Préparée et présentée par Pierre Saint-Louis Toussaint et Dens Liancourt. Modèle, encourager le développement de soi, promouvoir les valeurs. Tous les lundis à 7h PM, reprise mercredi et samedi. Non pa m se Lamia Makar, m travay pou Haiti Tech Summit, n ap gade Telemix, nou tout la. Telemix. Vous suivez Modèle sur Telemix avec nous sur le plateau Dave Fils-Aimé. Pitit Matisan, m pa konn si w dakò lè mwen ajoute Pitit Matisan Ah oui, non. Ouais, non, je suis fier. Byen, pa gen pwoblèm. Men jis avan nou rantre nan bal, ou pral gen 1 minit 30 segonn egzakteman pou w pale nou un peu de karyè ou, de sa w t ap fè Ozetazini e kisa ki mennen w an Ayiti. Ok. Bon, jan m te di a, m te etidye syans politik Yale. Donk, premyè eksperyans pwofesyonèl mwen, se te dabò kòm estagyè nan yon mouvman ki rele Organizing for America, ki fè pati de Pati Demokrat la. Donk, se yon mouvman ke yo te inogire apre eleksyon prezidan Barack Obama an 2009. Donk, mwen menm kòm estagyè, m te gen kòm responsablite pou mobilize kominote lokal kote ke m t ap viv la, an Florid di Sid, pou yo sipòte politik prezidan Obama yo, e pli presizeman pwojè de lwa sur la santé ke l te genyen an. Donk, se te yon bagay ki pa t fasil anpil, ki pa t fasil ditou, paske w ap pran de kontak ansanm avèk anpil moun ki repibliken, ki pa renmen Obama epi w ap rele yo e pou mande yo pou yo sipòte yon pwojè de lwa. Donk, anpil nan stajyè yo te kite sa, mwen menm m te rete. E kòm stajyè ki te pi pèfòman, m te gen opòtinite pou m te kondwi nan kòtèj Prezidan Obama lè l te vin a Miami. E se konsa ke m te gen opòtinite pou m te rankontre l tou. M fè yon foto ansanm avè l ke jiska prezan m gade presyezman. Answit, aprè staj sa a? Bon, e fo dire ke kòm etidyan syans politik, m te ekri memwa mwen sur Haïti après Duvalier, les triomphes et les échecs du processus démocratique et les élections de 2010 et 2011. Donk, m te gen anbisyon travay pou le PNUD an Ayiti. E paske lè m te nan dènye ane m YEL, m te antre, m te dirije yon gwoup detidyan YEL ki te vin obsève eleksyon yo. Donk, m te fè rankont ansanm avèk plizyè moun an Ayiti, enkli direktris prensipal PNUD. Donk, m te gentan an poupale ansanm avè l pou m te ka petèt entegre PNUD. E nan voye anpil imèl, m pa janm jwenn repons. Epi finalman, yo reponn mwen favorableman pou yo ofri m yon pòs nan PNUD an Ayiti. Men sa k te vrèman enteresan, se ke kèlke semèn avan, se te kanpay pou reyeli prezidan Obama ki te fèk lanse, e yo te ofri m yon pòs tou, m te gentan siyen kontra pou m te yon kowòdonatè de teren pou kanpay la an Florid. Epi m te oblije m di moun kanpay Obama yo ke vrèman kè m se Ayiti ke li ye, donk m pran desizyon pou m retounen an Ayiti pito pou m travay pou le PNUD. E lè m retounen an Ayiti pou m travay pou le PNUD, anpil nan kòlèg mwen yo te panse ke m te fou, m deside pou m retounen m abite Matisan. E m retounen m abite Matisan, se 1, paske m pa t vle al nan peye lwaye. Ok, ou desann lakay ou. Wè, epi, 2, Matisan se sèl katye ke m te konnen pandan tout anfans mwen an Ayiti. Donk se la ke m konn moun, donk m te panse ke m t ap pi alèz on kote ke m konn moun, on kote ki familye. Epi, nan retounen nan Matisan, byen ke m leve chak maten pou m al travay nan PNUD, e gen zanmi k ap eksplike m aprè, gen moun nan zòn nan ki panse ke se depòte yo te depòte m. Se te premye fwa ou te vin Ayiti tou pandan? Non, non, non. M te vin ann Ayiti menm 4 fwa avan sa. Epi, wè, zanmi ap eksplike m ke youn nan moun ki di ke yo depòte m nan, misye menm di ke l te wè lè yo t ap soti ansanm avè m nan DCPJ, epi yon bout pantalon m te gen sou mwen. Pa gen pwoblèm, ki pral mennen nou nan bal, an nou rantre nan bal dirèkteman. Donk, m te wè sitiyasyon jèn yo nan katye a, e pandan ke m te Yale, m te travay kòm direktè operasyon ekip baskètbòl maskilen inivèsite a pandan 2 ane. Donk, m se yon fou di baskèt, mwen gen eksperyans nan spò a. E m te wè panye baskèt nan katye a, jèn yo toujou ap jwe. M te di, bon, kòm m gen eksperyans lan, m gen pasyon an, e se yon bagay ke jèn yo nan zòn nan sanble ke yo renmen. E petèt ke m ka devlope yon òganizasyon ki ka itilize spò sa a kòm yon zouti pou ankadre e fòme jèn yo. E se konsa, le 21 jiyè 2013, ke ansanm avèk yon gwoup zanmi ke nou lanse Basketball pou ankadre la jenès. E depi lè ou lanse Basketball pou ankadre la jenès, konbyen jèn ou panse ke nou ankadre vrèman, menm si nou pa ede reyisi totalman, men ke nou santi ki sou la bòn vwa? Donk, nou menm, nou te deside pran yon apwòch ki diferan de anpil òganizasyon sosyal. Anpil òganizasyon ke yo ka di, wi, men e konbyen santèn oubyen de milye de benefisyè ke yo genyen. Nou menm, sitou ke nou te kòmanse Matisan, nou di ok, e ke nou te kòmanse avèk pwòp fon pa m, ke m pa t gen bayè de fon k ap finanse. E m di, ok, m ap kòmanse avèk yon gwoup de 30 jèn. E 30 jèn sa yo, m ap travay ansanm avè yo chak vandredi, chak samdi, chak dimanch pandan tout ane a. Pou m asire m ke m vrèman bay jèn sa yo yon bon jan ankadreman e ke m fokis sou yo, ke m konn tout enfòmasyon de yo e ke m la, m vrèman m gon yon opòtinite pou m vrèman enfliyanse yo pozitivman. Ok. Donk se konsa ke nou kòmanse epi ofirammezi, an 2014, 1 an aprè, nou vin jwenn premye finansman nou de Fokal. Epi nou kòmanse elaji pwogram nan, ke nou vin gen 60 jèn aprè, epi kèlke zane pli ta, nou vin etabli pwogram nan nan Site Solèy tou, an 2018. E kote ke nou kòmanse pwogram nan Site Solèy avèk yon gwoup de 60 jèn, gason e fi. Sa ki vin mete nou apeprè 120 jèn la. 120, epi ane dènyè, an 2019, nou te travay, nou te gen 159 jèn ki benefisye de aktivite baskètbòl pou ankadre lajenès nan Matisan e an Site Solèy. E ankò, jèn sa yo, nou pran yon apwòch kote ke nou travay ansanm avè yo chak semèn, du vendredi au dimanche. Non sèlman nou gen coach ki travay avè yo sur le terrain de basket, men nou gen yon patenarya ansanm avèk Anseye pou Ayiti, kote ke nou gen de pwofesè ki ba yo leson chak samdi. Nou gen yon pwogram de bourse d'études, kote ke jèn nan, si l fè mwayèn 8 ou plis, otomatikman nou ba l bous pou kouvri tout frè etid li. Ok. E donk nou gen plizyè lòt pwogram ke nou fè, nou gen ekskizyon edikatif ke nou fè ansanm avèk jèn yo, nou mennen yo Mupanah, nou mennen yo plizyè kote ke jèn k ap grandi Matisan Site Solèy, ke yo pa p janm konnen. Pa egzanp, an desanm, nou toujou gen yon fèt, fête de fin d'année ke nou fè pou jèn yo, e fèt ke nou te fè an desanm 2019 lan, nou te fè l nan Oasis pou yo. Donk, anpil nan jèn sa yo, se premye fwa yo t ap monte asansè pou monte nan uityèm etaj Oasis, nan sal kote ke nou te fè fèt la pou yo a. E Mikaben te vini, li te jwe ansanm avèk papa l, Lionel Benjamin. Donk, se te yon bèl opòtinite. Donk, nou eseye bay jèn yo, an plis de baskèt la, nou pa jis fokis sou baskèt, ba yo tout yon seri d'aktivite e de sèvis k ap pèmèt yo evolye e pou yo ka vrèman maksimize potansyalite yo. An nou gade ansanm kounye an kèk imaj de baskètbòl pou ankadreman lajenès bal. N ap tounen toutalè. Jan nou konnen an, apremidi a, nou gen yon envite espesyal ki la avè nou. Se mesye. And whatever your dream is, basketball, music, movies, education is going to help with the rest of your life. Donk, nenpòt rèv nou ta genyen an, e se menm lè nou ta vle vin yon basketè, nou ta renmen vin yon aktè, oubyen yon chantè, yon rapè, yon DJ, nenpòt sa l ye a, depi nou gen edikasyon, l ap ede nou nan tout sans, nan nenpòt ki domèn ke n ale. And here, if you get an education, you're not just helping yourself, you're helping your family, you're helping build Haiti, you're helping to build a nation. E isi a an Ayiti, lè nou edike tèt nou, se pa nou menm sèlman ke nou ede, men se fanmi nou, se tout kominote nou ke nou ede. We need their genius, we need their leadership. E nou bezwen jeni nou, nou bezwen entelijans nou, nou bezwen leadership nou pou ede peyi a avanse. Bon, nou gen yon mayo trè espesyal pou mesye Duncan ke nou pral prezante. Nou gen non l ak nimewo l. Èske. Ou genyen tou Dave, Daily Production, se nan ki ane ou kreye l e pou ki rezon ou kreye Daily Production? Donk, m te kòmanse l nan dènye ane m Yale, an 2010, e se te nan lide pou m te pwodui yon dokimantè ki t ap akonpanye memwa m, ok. Donk, sonje ke m te di m te dirije yon delegasyon de etidyan Yale ki manm Asosyasyon Relasyon Entènasyonal Yale ki te vin obsève eleksyon lejislatif e prezidansyèl 2010, 2011 yo. E te vin avèk kamera, m anrejistre tout imaj pou pwodui yon dokimantè de 52 minit. Kote ke moun k ap gad dokimantè la, nou kòmanse dabò ansanm avèk yon istwa d'Ayiti ki kòmanse de 1492 jiska tranblemanntè la, epi apre sa n antre nan peryòd elektoral la. Ok? Donk, de devlope amou sa pou sinematografi pandan ke m te Yale, e kòm direktè operasyon ekip baskètbòl inivèsitè a, youn nan responsablite ke m te genyen, se te pou m te asire ke tout match ekip la anrejistre, filme, donk m te konn fè yo epi fè montaj e tout sa. Donk se konsa ke m te kòmanse nan domèn sa epi m te deside kontinye ladann pou m lanse pwòp konpayi de pwodiksyon m. E aprè dokimantè sa, m te fè yon pwojè sur le sud d'Haïti an 2012, e yon videyo ki montre moun yo bote sid la. E canada.com, ki se sit entènèt ofisyèl du Canada, yo te pataje videyo sa. E te gen yon sit entènèt ki rele Skift, ki se yon sit sur le tourisme. Yo te di ke se pi bèl videyo touristik de l'année an 2013. Donk, nou fè anpil aktivite konsa, epi nou pwodui videyo mizik tou ki gen mesaj pozitif. Pa egzanp, nou gen yon rapè Pye Poud nan Matisan. Nan zòn mwen. M anvi wè yon lòt Matisan. Egzakteman. Se yon bèl videyo, se yon bèl mizik. Pou pwodui videyo ki gen yon bèl mesaj pou jenès, non sèlman nan Matisan, Site Solèy, men nan tout peyi a. N ap apwoche vrèman vè fen emisyon an, men jis avan, ou poko janm resevwa presyon nan men fanmi ou, nan men, bon, si ou marye, si ou genyen madanm ak pitit, ou poko janm resevwa presyon nan men yo pou w kite Ayiti, pou w retounen Ozetazini, kote ou te ye? Ah wi, tout tan, tout tan. E, bon, mwen marye, e madanm mwen avè m ann Ayiti, e marye avèk yon bèl Afrikèn, donk li pa menm ayisyèn, e li te deside retounen ann Ayiti ansanm avè m an janvye ane sa a. Sitou nan yon peryòd kote ke peyi a te vrèman cho, m ka di, avèk vag de kidnapping, etsetera. E toujou gen anpil presyon menm nan fanmi m, men m kwè ke yo plizoumwen bay vag, paske depi plizyè ane m gen pasyon fou sa pou Ayiti. Yo finalman konvenki ke ou p ap kite Ayiti ankò. Egzakteman, wè. Èske ou toujou frekante Matisan? Non. Byen si. M oblije paske m travay a jèn yo, e Matisan e Site Solèy, donk m toujou al nan tou lè 2 katye sa yo. M oblije, bon Matisan m te grandi ladan, donk m konnen l, m oblije vin aprann Site Solèy tou. E donk w ap kotwaye moun a zam tout tan, ou oblije kòmsi vin abitye avè l malerezman, men se sitiyasyon de zòn sa yo. Ok. Jis avan nou lese w letan pou w adrese mesaj avèk jèn yo, lè w kwè nan yon bagay kòman w ye, ou tenas, ou mete tout ou menm? Ah! Sa se si. E madanm mwen t ap di m sa jodi a, li di m ke li t ap fè rechèch sou diferan pèsonalite, li di m ke li panse ke m se yon melanj de alpha et de omega, paske m tèlman tenas e prèske a yon nivo de foli e lè m ap travay sou yon bagay e pa egzanp e m gen yon plan estratejik ke m ap travay pou ba l e depi kèlke semèn e 2 jou de sa m rete jiska 4 è di maten m ap travay sou li. Pa gen pwoblèm. Ki 3 bagay ou panse yon moun ki vle reyisi nan lavi l ta dwe genyen e pratike relijyezman? Bon, mwen menm, sa m t ap konseye yon moun ki vle reyisi nan lavi, e 3 bagay ke mwen menm mwen fè o kotidyen. E 1, toujou gen de tèks pou w li chak jou, chak maten, pou enspire w, ok. E mwen menm gen plizyè liv ke m li pandan les dernières années ke m tire anpil leson de yo. Donk sa m fè mwen menm, mwen pran de nòt ke m tape sou òdinatè m, epi mwen revize nòt sa yo chak maten. Paske ou ka li yon liv, epi byen ke liv la te fè yon enpak sou ou, men ou bliye vrèman pou ki rezon ke liv la te fè yon enpak sou ou. Donk mwen menm, liv ki vrèman fè yon enpak sou mwen an tèm de sa yo rele an anglè self-help books, liv ki ede w jere tan w, ki vrèman ede w reyalize objektif ou. E mwen menm mwen li pasaj de liv sa yo chak maten pou m kòmanse. Sa e premye bagay la. Dezyèm bagay la, m gen yon lis de objektif sur le court terme et sur le long terme. Donk, m revize objektif sa yo chak maten pou m konnen, ok, e men kisa m vle reyalize, ok. Epi twazyèm bagay la, m gen yon lis, yon to-do list, jan yo di an anglè, yon lis de tach ke m genyen pou jodi a menm, k ap pèmèt mwen reyalize evantyèlman objektif ke m genyen sur le court terme et le long terme. Mwen menm sa se youn nan feblès ke m genyen, ou defo, nan yon sans ke m deja gen yon ajanda pou chak jou, ok, ke m prepare depi lavèy. E si yon bagay pa t antre nan kad ajanda sa a, l ap difisil pou mwen menm pou m ensere l ladan l. Donk, m vrèman rijid nan sans sa. Donk, si m ap travay sou yon dokiman, ok, m gen objektif pou m fin travay sou dokiman an, telefòn mwen menm ap sonnen, menm amwenske m panse se yon ijans, m p ap reponn li. Fò m fokis pou m fin fè sa m ap fè a. Gade kamera ki anfas ou an, adrese w kounye a avèk tout jèn ki ap gade emisyon an la, pou kapab motive yo pou yo menm tou pou yo kapab swiv yon bon chemen pou yo rive. Konsèy m t ap gen pou jèn k ap gade emisyon an, se ke siksè pa yon aksidan. Siksè se yon bagay ki byen detèmine, se yon desizyon ke w pran, ok. Donk, jan m te di avan, mwen menm, m gen yon lis de objektif sur le court terme et sur le long terme, e m gen de tach kotidyèn ke m egzekite pou pèmèt mwen reyalize objektif sa yo, ok. Donk, fò nou devlope yon plan pou vi nou, pou n konn kisa n ta renmen reyalize nan lavi a, e pou n etabli de objektif sur le court terme et sur le long terme, e pou n konnen men kisa pou n fè chak jou pou pèmèt nou reyalize objektif sa yo. Rete nan menm pozisyon an, adrese w kounye a non sèlman avèk tout jèn Matisan k ap gade w, men adrese w tou avèk de jèn ki pral gen chans gade emisyon sa a nan 15, 20, 30 an pli ta. Avèk toujou de mesaj de motivasyon. Ok. Bon, e nan 15 an, n ap an 2035, ok? E pou yon jèn k ap gade nou an 2035, m ap di l ke Ayiti fè anpil pwogrè de 2020 a 2035. E se paske te gen anpil jèn ki mande chanjman e ki angaje yo pou Ayiti jwenn chanjman sa a. E la, se pral tou pa yo an 2035 pou yo angaje yo tou pou les 15 prochaines années pou ke an 2050, Ayiti retounen la perle des Antilles. Défils-Aimé, merci d'avoir été notre modèle pour cette semaine. Merci beaucoup, Edens. On se retrouve tous, nou tout la. We are all in the mix, y'all. Télémix. Modèl nou yo pa de moun ki vini pou fè w pè, ni pou vin fè w konprann ke lavi difisil, ou p ap janm ka reyisi. Non. Modèl nou yo se pito de moun ki mete tèt yo disponib pou vin eksplike w ke wi, gen anpil difikilte nan lavi a, gen anpil difikilte nan tout sa ke w ap antreprann. Men si w gen volonte, si w gen kouraj, pa gen anyen k ap ka bare w. Depi kounye an, mete kanson nan tay ou, leve, goumen, goumen pou vin gran, e konsa, mwen menm avèk tout ekip teknik lan, makiyez nou Naïka, Rudy Alphonse, reyalizatè nou, kameramann nou yo, Jean Yves Gérard Gélot, Ben Alexon, n ap kontan wè w reyisi. N ap kite w la pou semèn sa a. Rete an vi, n ap kwaze semèn pwochèn. Dieu vous bénisse.